Lè sa bon di l bon. Prezidan Jovenel Moïse make pwen. Non sèlman misye make pwen e bagay sa a fè anpil moun pa kontan. Ou pral dekouvri tou kòman yon bagay ka bon pou yon gwoup moun oubyen lansanm, poutan gen yon ti gwoup li menm ki deside di sa pa bon l ap kraze l kanmenm. M pral montre w bagay reyalizasyon ki fèt ansanm avèk Jovenel Moïse. M pa bezwen konnen ki ideyoloji politik ou, se sa k fè mwen menm mwen di tout sa k ap fèt fòk li fèt pou Ayiti. E menm jan, m toujou plenyen pa rapò ak yon pakèt reyalizasyon Jean Bertrand Aristide fè genyen yo kite delese. Bon, m poko pral rive la, men Jovenel Moïse frape. E li frape de manyè pozitiv. M pral fè w viv li ou menm ak zye w pou w ka konprann sa k pase. Yon lòt bò, genyen gouvènman Jovenel Moïse lan ki rete rèd sou kesyon reyalizasyon eleksyon. E sa k tris lan ki pi boule nan istwa a, sè ke nèg yo di avèk ou san opozisyon an, eleksyon tèt dwat. E ou konnen trè byen, Loni kanpe fòk gen eleksyon, Ameriken kanpe fòk gen eleksyon, OEA kanpe fòk gen eleksyon. Donk la a, èske nou prale tou dwat vè yon reyalite kote nèg yo pral di yo p ap patisipe nan eleksyon, epi lè moun ki gen eleksyon yo menm yo pral toujou rete nan opozisyon? Èske se sa nou pral viv la a? Antouka, bagay la konplike, gen de bagay mwen menm m p ap di w, m ap envite w ou menm pou w wè ak je w. Rete la. Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mèsi anpil paske w kontinye ap sipòte travay sa, ou kontinye ban m love la, e lè w fè l, kite m di w. E la pou ta ye pou wè. Li fè kè m kontan. Awè, li fè kè m bat fò. Kenbe la. M pral fè w wè reyalizasyon yo. Gen kèk bagay w ap poze tèt ou kesyon pou di kyèt mesye. E èske vrèman pwoblèm nan se nan prezidan an oubyen èske vrèman pwoblèm nan li se nan kòman nou konprann oubyen kòman nou fè politik? Kouray mwen renmen di tou, Ayiti pa gen pwoblèm politisyen. Men nou genlè gen pwoblèm konsyans. Bon twòp pale anpil. Bon m envite w gade. Administrasyon Moïse Jouthe la vanse ak plizyè chantye enfrastrikti nan depatman Sant peyi a. Konstriksyon wout Ench Sen Rafayèl la prèske rive nan bout li. Asfalt deja poze sou wout la soti Ench rive Piyon e travay yo ap rapouswiv. Wout tou nèf sa respekte tout sa yon wout dwe genyen pou evite aksidan sikilasyon. Nan sèten kote, teknisyen yo konstwi fose masone ak gabyon pou pwoteje bèl enfrastrikti sa a. La a nou onivo pon sou ravin Kayiman ak pon Koladè. Moun katye Lajèn ak Bowòk sonje move eksperyans yo te konn viv lè wout Ench Sen Rafayèl potko fèt. Depi wè dlo a desann, se lè dlo a fin bese epi lè sa nou ka, se nou konn pouse machin met deyò. Tout kote wè bannann sa yo la, lè dlo a desann li konn kraze tout bannann, kraze jaden nèt. Men moman sa la vin pa gen sa kounya wa konprann. Mizè nou konn pase labou, lè nou gen pou nou pase machin kole, gen de lè la yo dòmi fè nenpòt de twa jou la, yo pa ka pase, nou menm menm lè nou sot Sèka nou sot Tomasik ou rive bèt an nou, lè n ap pase anba nan twou a la nou pè, wout yo prèt a ou prèt a vide anba nan falèz, machin menm se veye w pou machin pa vide w anba, lè w de lapli machin kòmanse depi anlè a, epi w wè lin machin nan de bò, si w pa veye w machin ap vin moute sou ou, y ap glise. Pa gen wout, timoun ap ale lekòl se danje ye, moun ap rele anmwe nou pat gen wout. Pa ka gen devlopman san konstriksyon wout, se sa chèf leta a kwè. L ap kontinye pote pwojè yo tout kote anndan peyi a pou satisfè atant popilasyon an. Di prezidan an mèsi pou wout la l fè nou jwenn epi. Ki rive nan kanaval la. Ankò yon fwa nou ta dwe felisite chak grenn moun ki te kontribye nan reyalizasyon sa a pou bagay la te ka pase byen. Antèman Romario chante jodi a. Sa a se youn nan bagay ki petèt pi tris ki rive avèk medya yo lè n konnen Romario daprè anpil anpil temwanyaj mouri aprè ke yon bakòp lapolis te fin maspinen l nan zòn Dèlma 67. S on sitiyasyon ki grav lè w ap gade kòman fanmi an, sè, frè, pwòch yo pa ka sipòte dlo nan zye yo. Li tris. M envite w gade kòman sa te ye, kòman fanmi an pa ka kenbe kò l nan kad antèman Romario. Bout gason m nan, li pa bandi non mezanmi, li pa t yon vòlè non mezanmi, li pa t yon chimè non mezanmi, mezanmi yon ti gason saj, yon ti gason saj li te ye, pito yo te kase pye li, yo te voye l lopital, mezanmi yo ta opere li, yo ta retire grenn bal la nan pye l, men se pa konsa polis yo ta retire l nan men nou konsa, yo bat yon Mario, yon Mario rann bout vyann yo, li mouche nan se bout vyann, li mouche nan se bout vyann, li mouche nan se bout vyann, mezanmi yon Mario pi pwisan. O Mario pi pwisan, o Mario twalèt bout vyann yo, mezanmi m pa gen kote m kenbe san ankò non, talè yo kraze pitit mwen wi, talè yo kraze bout gason m nan wi, mezanmi m pa pè bout vyann yo non, mezanmi sè Jaklen, m pase twòp mizè o Mario, mezanmi nou dòmi, o Mario leve nan maten, o Mario ban m garanti, o Mario di matant Monès, jodi a fè m 3 jou depi m pa manje, mwen kòk ou a mò wi matant Monès, èske w ap kite m konsa, enben la kote dlo non nan bouch mwen. Mwen di Roro, matant ou pa ka bò dlo, ou nan men doktè, w ap pran san. Mezanmi lè m gade, o Mario fè fou, o Mario pouse yon bout vyann ban mwen. O Mario pouse yon bout vyann ban mwen nan nen l. Bout vyann yo vole, bout chich yo vole, sèvèl li vole. Mezanmi twalèt, mezanmi, mezanmi. Lè w ap gade bout vyann o Mario, mwen pa pè l, e mwen k te lopital la, e mwen k pou Douvara, e mwen k pou Douvara, e mwen k pou Douvara. Gason m nan pa konn manke m dega. Monès menm nan kay la wi. Matant Monès depi sou lari a. Matant Monès menm nan kay la wi. Kisa w ap bay pou mwen? Kisa w ap bay Levo la? Kisa w ap bay Levo la? W ap bay lakòl. Mezanmi, kite dlo la. Sa chak entere la. Aprè tout pwoblèm yo. Aprè bagay sa yo. Mezanmi, mezanmi, m pa dakò konsa. Mwen kontan. Nou espere ke jan de sitiyasyon sa yo, yo pini. Paske l pa ka kontinye konsa nan tout sosyete demokratik, youn nan premye bagay ki enpòtan se ke laprès gen dwa pou pale, laprès gen dwa pou reyalize aktivite l san pwoblèm. Men askilparè, Romario ta sanble pa t ap kouvri yon evenman espesyal, se sa k fè nou pa ka konprann kòman fè sitwayen sa a rive pèdi lavi l paske daprè anpil temwanyaj, Se jis videyo l t ap fè, li pa t nan manifestasyon, pa t gen kawotchou k t ap boule. Donk nou panse lapolis ak lajistis dwe rapidman fè ankèt pou dekouvri kòman sitwayen sa a fè pèdi lavi l nan kondisyon tèrib sa a. M renmen w anpil, pa bliye n ap kenbe w enfòme paske sa n ap fè a se pou ou e pou ou sèl. N ap kwaze tousuit pou lòt videyo.